Bonswa, non pa m se Carine Florvil, mwen se yonn nan fòmatris nan pwojè Agribiz la. Kote ke nou fòme dè jèn, kote ke nou montre yo e fè dè pwodui tankou kasav, manba, kòkòtèl, kote ke yo pa la swit, yo pral yo menm mete ansanm oubyen yo menm sèl, an gwoup, oubyen jan w vle, pou yo kapab kreye yon biznis. Donk, sèl bagay sa pou nou espere pa la swit, se ke yo menm, malgre yo fin, lè yo fin pran fòmasyon, yo menm yo kapab transmèt li a yon lòt ankò, moun ki pa konnen, pou yo konn kòman yo ka fè manba, kòman yo ka fè kasav. Paske ke pwodui sa yo, se de pwodui trè apresye an Ayiti. E m panse ke yo p ap pèdi kòb yo, yo p ap pèdi tan yo si yo fè l. Mèsi. Mwen, silvouplè. École Sainte-Agnès. Non pa m se Jésus elèv CS A, quatrième S2. Mwen pral li Ti Semi. She's gonna be 17 years old. She gave you her name, which I missed. Ki non? Ashley. Jésus Ashley. Mwen fè elèv yo. Mwen pral gen 17 an. Donk, konsènan pwojè a, se yon bèl aktivite ke yo te mete sou pye, kote ke ki te aprann nou fè plizyè, yo te aprann nou fè plizyè bagay tankou konfiti, konfiti bannann nan, kote ke li te gen yon pati antreprenarya ladan. Okay, so the program was really great because in that program they had an opportunity to learn how to do jams, right? Different kind of jams, different types of fruits. Nou te reyini chak dimanch a 1 è. Yo te kite nou fè osi kremas. So they met, the training only also always happened on Sundays at 1 o'clock. They also learned how to do kremas. Konsènan pwojè a tou, nou pa sèlman kòmsi yo montre nou kòman pou nou jere yon biznis. Yeah, they also teach them how to also develop a business and keep a business. Kòman pou nou pale avèk swa moun nan ki vin achte nan men nou an. Also how to speak to people, how to speak to customers and take care of customers. Fason nou dwe trete. How to have good customer service, how to treat them. Epi ankò, pwojè a pa sèlman montre nou fè de biznis, kòmsi pou fè de biznis. Yo montre nou kòman pou nou fè yo e yo di ke lè n ap fè yo, nou dwe gen yon fason nou prezante pwodui a e nou dwe gen yon savè nou ka fè anndan tou, pou ke nou atire moun vin achte pwodui nou. So not only that, within the training, they also have an opportunity to learn about not just creating a business, but also how to be knowledgeable on the product that you also have, that you also selling, right? So which is super awesome too. Bonswa tout moun. Afternoon. Mwen se Lia Laurent. Se Lia Laurent. Elèv de CSA, m ap fè LS2. Okay. Mwen gen 17 an. She is 17 years old. Pwojè Agribiz la te vini ak yon bon bagay pou nou. Why the program came at a good time. Li montre nou fè konfiti. Jam. Li montre nou fè kremas. Kremas. Sa vle di menm bagay li di a? Menm bagay li di a. Ok, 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 bon, nou anfòm. Wi. Ok, ok, trè byen, n ap avanse, wi. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Laurent Olga. Laurent Olga. Wi, m ap fè LS2. Si m pa fè LS2 a, se segond. Nan lekòl sa, etablisman sa, se Collège Sainte Agnès. Ok. Donk, m gen 16 an, m pral gen 17 an. She's 16 going into 17. Donk, m vrèman santi m kontan pou m pale de pwojè a, paske pwojè sa. Happy to speak about the project. Paske pwojè fè anpil bagay nan lavi nou, paske antanke jèn. For my life as a young person. Wi, paske se raman w ap jwenn yon jèn, sitou an Ayiti, ki vle antre nan antreprenarya epi jwenn yon sipò. So it's hard for young people who are interested in business to find a group that wants to support them. Ok. Donk, lè mèt Hudson, m ka di Agro Hudson, te vini nan klas la, li t ap pale de sa, e m santi m te vrèman enpresyone a, depi lè l ap pale m de Inova, menm si m poko te konnen, men m te vrèman enpresyone a li. Donk, m te louvri m bay Inova, lè m ale, e pou nou te fè inogirasyon an, pou nou te inogire la, nou t ale, nou te pale sou tout ti detay. E she was very impressed by when Inova came to her classroom to share a bit about who Inova is and what they do in the project. She was very impressed. by what they want to do, and she signed up right away, and they were part of the launching of the E kote lè nou ale nan Inova, kote nou santi n ap viv nan Inova. Paske lè nou antre, nou pa t atann a tout bagay sa yo. Paske pou nou wè yo ban nou 3 mwa, o kou de 3 mwa sa, mwen m santi se yon bèl bagay, tankou se yon etènite te pou mwen. Paske jan mwen m ye la demen. Ah, bon, she said that, yeah, she said that she feels like she becomes a part of Inova, like, right, that she's a member of the Inova, that it came at the right time for her, and then the rest part was it that we were just They gave her life. They gave her life. Months. The 3 months. Equal to eternity. Yeah, the 3 months was equal to eternity. Se pou sa ki fè m renmen Inova. E menm si m kwè Inova, sa vle di, e pa paske m di p ap la ankò non, paske konnen n ap fè 3 mwa ladan l, nou p ap ladan l ankò. Donk, m santi m vrèman kontan. Donk, si ta gen plis jèn yo t ap antreprann ansanm avè yo ankò, m kwè jan peyi nou an ye a, m pa kwè li t ap nan difikilte. Paske konnen jèn yo, gen nan jèn yo ki pa twò enterese nan travay, men si te gen pwojè sa, m kwè tout timoun yo t ap sou travay. So do you think that they believe that if Inova, the program is only 3 months for them, but they know that they have to move on. And they know that if in fact the program was really engaged for everybody else, they think that really, they think that it would have a huge difference in the country. Yes. Thank you. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Désiré Vinci. Désiré. M se elèv CSA, m ap fè MS2, m gen 16 an. Just 17 years old. M pa pral di anpil bagay paske yo deja di I won't say a lot because they already told a lot. Men sèl sa, m ap remèsye Inova pou pwojè sa yo te mete nan vil Lenbe, ki aprann jèn yo anpil bagay. Inova for bringing this project in the area to teach a lot of things for us. Non sèlman se pa vann pwodui agwo yo, men yo moutre jèn yo kòman yo viv nan sosyete, kòman yo viv an gwoup. Se pa sèlman Not only did they teach us about making business, but also teach us about how to live in group, how to live in a society. Se pa sèlman ka di w m ap fè biznis pèsonèl, non, fò aprann About doing personal business. Fò aprann kòman pou viv an gwoup. M ap Learning how to live in group. I thank Inova. Yon lòt fwa pou pwojè sa e pou tout sa li aprann nou. For everything Inova did. Bonswa tout moun. Bonswa. Non pa m se Cardi Richemond, m gen 17 an. 17 years old. M ap fè MS2. M santi m vrèman kontan dèske m la pami nou. I'm very happy to be with you guys. Tout sa m te ka di, tout timoun yo di nèt. They said everything else. E yon dènye fwa ankò, m ap remèsye Madam Christelle, Christelle, Mèt Hilton, tout les staff de Inova. M ap di yo mèsi. All the staff. M ap di yo mèsi dèske yo te mete yon pwojè sou pye. E m tèlman renmen pwojè a, m pa ka pase yon ti tan pou m pa ekri sou gwoup la. Said I love the program so much, I can't spend any little time without speaking about, talk about what are we doing, how we doing. I say thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Pou tout sa yo fè a. For everything they said. Ou di ou ekri, sou kisa ou ekri? Sou yon gwoup nou fè. Yon group chat? WhatsApp? Epi nou pale de kisa yo vle fè. Tankou wè demen samdi a la, byen ke nou pral fè yon pratik demen si Dye ve, pou nou fè, pou nou pote. Mete l nan chat la. Sou konfiti chadèk n ap fè. Nou te fè pou anana, kounye a n ap fè pou konfiti chadèk. Tomorrow they're gonna do something. Bravo, medam. Ah, an nou bat yon gwo bravo pou yo. Gwo bravo, gwo bravo. Yeah, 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 yeah. Yon committee satisfè. Mèsi, yes. Mèsi anpil. Kontinye kenbe menm flanm lan, ok?